Bonjou, bonswa tout moun. Sa se Pastè Evens Bell de Tabernacle of Sanctification of Jesus Christ, ki se Tabènak de Santifikasyon de Jezi. Pastè Bell, ankò yon fwa nou ansanm avè w jodi an. N ap ba ou opòtinite pou ou prezante tèt ou avèk tout popilasyon an sou entènèt la, tout kote, tout moun atravè lemond, paske nou konnen ou gen anpil moun dèyè w, men moun yo wè videyo w, men yo pa wè, yo pa konn kiyès Pastè Bell ye. Kidonk Pastè Bell, pale nou un peu de ou menm jodi an pou ou ka fè, an nou di, prezantasyon, ou ka fè entwodiksyon tèt ou ansanm avèk moun yo pou yo ka konn kiyès Pastè Bell ye, kisa Pastè Bell fè li menm nan kominote a. Bonjou e bonswa, chè entènot k ap tande nou, e kretyen, frè dan le Senyè, e ou mèt te vodouyizan tou nou salye w, ou konprann, e tout moun patou e ayè, aletranje, Ayiti, tout kote w ap swiv nou, pou moman aktyèlman, nou voye yon gwo salitasyon pou ou, Bondye beni w an abondans, e Bondye pase avè w, non pa mwen se Pastè Evens Bell. Epi nou gen yon surnom ki rele Pa pè lòm preche levanjil. Lè nou di pa pè lòm preche levanjil sa, se yon sinon ki di pa pè baka, pa pè demon, whatever maladi, espri mete nan yon moun, whatever pwoblèm, demon ap fè lagè, avèk le sang de Jezi Kri, moun ap jwenn gerizon, l ap jwenn gerizon, l ap jwenn libète o non de Jezi Kris. Ok. Ou sot di yon bagay la, m pa fin tèlman konprann. Ou di pa pè lòm. Ou kapab detaye un peu pou nou, pou entènot yo, pou yo ka konnen kote non sa soti, paske nou pa fin tèlman konprann non sa. Bon, non pa pè lòm nan, se pa son siwnon yo ban nou, ti non gato konnen. Se pa w ap preche levanjil la, di ke nou pa pè demon. W ap wè move espri ki nan kò moun, baka, zonbi, kout mò, kout poud, e mò sida, e ayè m te wè w, whatever maladi moun nan gen, e moun nan ka pran lanmè monte, moun nan ka maladi sik, maladi tansyon, enfeksyon vajinal, e se pou sa yo di nou pa pè lòm preche levanjil la. Men e pa, e se, e nou menm espesyalmente, nou pa pè kenn espri avèk pouvwa Jezi Kris la pou nou chase yo o non Jezi Kris. Konprann? Paske nou pa goumen avèk moun, men nou goumen avèk move lespri yo. O non Jezi Kris. Men pa pa kesyon kenn hit pou kenn moun, men se non sa mete, sa di ke pou nou ka konbat avèk pouvwa, Bondye ban nou pouvwa pou nou ka konbat avèk move lespri ki nan kò moun yo. K ap fè lagè, e moun nan konn gen vye dyòk sou li, bouton pete sou li, moun nan gen vè nan pye li, moun nan gen odè sou li, maladi a, e konn gen yon maladi espesyalmente yo konn di bòkò voye sou moun, men pa bòkò ki voye maladi sou moun, se moun ki kay bòkò a, epi li mande bòkò, se bòkò entèpele l, men avèk pouvwa Bondye a tou, e nou menm tou Bondye ban nou posiblite pou nou kapab konvenk move espri sa yo avèk le sang de Jésus Christ ki gen tout pouvwa. Ok, ok. Donk, an rezime, si m byen konprann de tout sa w di an, ou se yon moun ki genyen yon don de gerizon. Don de gerizon.